de sa moun ap di nan sèten medya. Ariel te vle defye nèg ame yo. Tout sa yo di Ariel pou l pa desann anba, misye di l ap desann kanmenm. Li te vle mòdikis fè jès istorik sa pou salye memwa anprè a. 24 è avan dat la, avan 17, sa vle di le 16, sèten konseye politik PM nan, pwòch li e alye l, yo dekonseye l, yo di l pa desann. Ariel di l ap pran kouraj li a de men, li vle a tou pri pou l al Pon Wouj. Anpil moun panse ke PM sa a, Ariel Henry t ap chache lanmò e l te vle mouri Pon Wouj menm kote a Lanprè. Anpil moun panse sa paske yo di li t ap mouri kanmenm, li pa t ap soti vivan. Fas a ensistans premye minis lan, paske premye minis lan pa vle fè bak sou Pon Wouj la, Léon Charles, direktè jeneral lapolis nasyonal, yo bay tèt yo randevou pou yo al nan baz Cimo ki chita sou Channmas. Channmas. Udmo. Udmo Channmas. Udmo. Cimo se wi, Udmo, Delma, wi. Delma, ba Delma. Wi, Delma 2. Ok, Udmo. E lè nèg yo rive, yo reyini avèk afè etranjè, minis afè etranjè la, Claude te la, minis jistis te la, sekirite piblik te la. PM Ariel Henry vin rive, minis jenès la rive. Nan espas sa a, yo transfòme l an katye jeneral. Pou sikonstans lan, Léon Charles, fas a gran danje sa a, li di PM nan, ou p ap ka ale. Malgre dènye tantativ sa a, Léon Charles echwe, premye minis lan di li prale kanmenm. Men nou konnen baz la, se tou pre sikilasyon. Wi, wi. Kounye a PM nan di l ap desann, Léon Charles di pa gen pwoblèm. Antretan, pandan otorite yo nan baz Laval, se yon premyè enfòmasyon, kanpàn, pandan otorite anba, bandi yo kòmanse tire. Des cascades de tirs nourris. Detonasyon yo fè estrikti kote nèg yo te ye a tranble. E men istwa a, kiryezman, a chak kou dam otomatik, sa Kanpàn t ap di a, sa vle di m ap fè yon miz an kontèks. Polisye yo aplodi bandi yo. Wi, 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 wi. Men nouvèl la. Wè, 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 wè. Nou kontan, nou kontan. Wè, wè, wè. Yo defye otorite yo. Yo rejte otorite yo. Yo imilye otorite gouvènmantal yo. Pa bliye, se premye minis, minis enteryè, minis jistis, direktè jeneral lapolis, minis afè etranjè, minis lajenès ki la. Donk, le gouvernement dans son ensemble a été humilié par les policiers. Bravo, bravo! E yo t ap pase o ridikil premye minis lan avèk lòt otorite ki te akonpaye l. Suite à cette situation, ou du moins suite à ce comportement étonnant, Ariel Henry di tèt li, bon, m ap site, nou nan ka, nou chire, peyi a fini. Je cite Ariel Henry face au mépris de policiers. Mais les policiers étaient apparemment en rébellion. Yo di, se yo ki nan lari, se yo k ap mouri, se pou nèg sa yo degaje yo pou kò yo pou al Pon Wouj. Yo ba yo kòb, yo pa ba yo ti kat yo. Lè yo mouri, yo trete yo kòm de chyen. Lè Léon Charles wè sa, kòm direktè jeneral de la police, e fas a ensistans premye minis lan, Léon Charles en tenue de combat, misye pran zam li, li di twoup pa l, nèg ki te akonpaye l, ann ale! Yo desann a pye pou yo rive bò sikilasyon. Pandan Léon Charles ap desann pou al sur le terrain e wè kòman fasilite PM nan pou l atenn objektif li ki se te poze jèb flè a nan pye papa Desalin. Pandan Léon Charles ap deplase a, sèl ekip ki swiv li se bim. Tout lòt nèg inite ki sipoze akonpaye l yo, yo kanpe. Donk, otorite k an plas yo, yo vin di tèt yo ke le problème est sérieux et réel. Polisye yo pa vle goumen, san zam, san minisyon, san materyèl, san ti kat la, san respè e san akonpayman. Maintenant, le problème de leadership était clair. Très clair. Te gen yon pwoblèm de leadership ki te poze. La situation donc te parèt extrêmement grave au sein de la police nationale. Lè Léon rive tou pre de la circulation, a pye, véhicule, Léon a fait appel à l'équipe de Paraison, ekip solid la, ki te la. E ekip solid la kòmanse angaje yon batay avèk nèg ame yo. Pou repouse nèg yo, pou kreye yon tinèl pou premye minis lan de lespas de QG kote l te ye a, pou l te ka rive. De kan yo ap batay. Fas a teyat de gè sa, Léon Charles di premye minis lan, PM, ou p ap ka rive. Se sa k fè nan imaj ou wè yo, ou wè gen de imaj machin k ap vire, etsetera. Machin ap vire, tout bagay sa yo, zam ap tire. Men pa bliye. M pral bay yon enfòmasyon la, selon sous konkòdant, mesye anfas lapolis yo te gen sniper ke yo te plase dan dè zandwa presi, ke yo wè avèk dwòn, ki t ap tiye ni Léon, ni Ariel. Men! Chalmas! Ariel voulait mourir. Sa m ap di nou an, se pa kòmsi ke m ap envante lanmò misye, non. Misye te vle kanmenm ale, e selon sa pwòch li fè konnen, yo pa t ka konvenk misye, misye te di, menm si l mouri, fò l ale kanmenm, paske misye vle afime la présence de l'État. Kwake misye pa eli, misye pa gen angajman pou pèp, li pa gen anyen, misye vle kanmenm te fè sa. E pandan mouvman ap tire, parezon ap bagay, epi nèg yo wè sniper. La yo di, Premye minis, si w ale, w ap mouri. Ariel te vle ale, kounye a gen moun ki avè l, ki di PM, ou p ap ka ale. Paske ou konnen yon chèf se chèf ou ye. Men se toutan nèg k ap ba w sekirite yo vle w chèf. Aprèv, ou wè nèg ki t ap bay sekirite ka prezidan, yo pa vle Jovenel prezidan ankò, yo fasilite pou yo tiye l. Donk, nèg sa yo te di Ariel non. Ariel, donk, li rate cette étape de la journée. E Ariel al degaje l, depoze yon jèb de flè, tankou kanpany di a. Li rive, li depoze jèb flè, mais l'espace était fermé. Ouais. Malheureusement. Parce qu'il n'y avait pas eu de planification bien avant pour ça. PM nan fè l, e Léon Charles pran wout avèk ekip li, plis parezon yo pran wout nasyonal, kounye a pou y al fè wout pou PM nan, pou PM nan ka ale Desalin. Avant de continuer, il semblerait que, gon enfòmasyon, il semblerait que Paraison a sauvé une vie. Paske ta sanble minis touris lan te debake, epi Paraison ki al Non, minis touris la, li menm, li te vle angaje l pou l mouri, pou l ale. Se yon fanm solid. Dayè, ou konnen gen enfòmasyon, m byen kontan gen. Li te vle li menm rive akonpaye premye minis la. Men, lè l te rive anba, li te pral mouri. Wi, se. Li te pral mouri klè. Ou konprann, li te pral mouri klè. Kounye a, Léon Charles Paraison, yo fè wout la, y ap kreye espas pou premye minis lan ka rive Machan Desalin. Men pa t gen tire, pa t gen bagay sa yo. Men sèten moun fè konnen te gen de twa ti barikad. Men sèten moun ki fè konnen ke mwen menm, m pa t jistifye, ni korespondan ki te la yo pa t ban m sa kòm enfòmasyon. Donk, o ka ou se ta sa, men nou pa t genyen l kòm enfòmasyon. Pase, bagay. Kounye a, m pral di nou sa k rive. Depi le mercredi 13 octobre, majistra Desalin nan, li anonse a prèt la ke Premye Minis Ariel Henry ap vin Machan le 17 octobre. E majistra a di, monpè, pwotokòl palè ap rele w pou w planifye Te Deum nan. Vis delege Machan, ki se Wadner, ki se, wè misye ankò. Wadner, misye se, non, non, e pa Wadner Joseph, non. E pa pou sa, non. Misye se manadjè Mass Konpa. Mass Konpa. De Garcia Delva. Misye se yon nèg trè koni. Misye rele chèf pwotokòl Palè Nasyonal la, ki se Jean Yves Mazil. Li di Mazil, fòk ou pale avèk nou paske premye minis la ap vini Machan Desalin. Mazil reponn misye, daprè Wadner, e Wadner ke m pale avè l, li pa enplike nan evènman sa. Se la primati k ap òganize. E Wadner pran telefòn li, li rele sekretè jeneral primati a, bra dwat Jovenel, Jude Charles Faustin. Li konfime ke wi, premye minis lan ap vin. Men, fò m di nou, oditè, telespektatè, entènot, abityèlman, se prezidans, se la prezidans ki jere tip daktivite sa yo, se jamè, se pa janm la primati. Paske primati a pa genyen pou l te òganize anyen. Se pou la premyè fwa gon sitiyasyon konsa, kote pa gen prezidan e se primati a k ap jere l. Donk, sou Martelly ak Jovenel, se yo menm ki te konn fè bagay sa yo. Il arrive que se Daniel Lainé, ki se yon enjenyè ki konn konstwi stann Channmas, nan tout evènman yo, se misye ki konstwi stann pou Martine, et cetera. Nou sonje enjenyè Lainé. Ouais, très connu. E se misye yo te pran pou konstwi stann nan. Men lè y ap fè sa, yo toujou siyen yon kontra avèk yon pèsonalite trè seryez, moun ki respekte pawòl li, hein, je parle de Toto Beat. Toto Beat. Misye gen yon konpayi, misye se yon nèg trè serye, lè yo siyen yon kontra avè l, li respekte l. Men ane sa a, sekretè jeneral primati a, li pa fè bagay yo jan pou l fè l, li siyen a Lainé e li pa siyen son a Toto Beat. Donk, lè yo fè bagay la, Yo pa pran kontak avèk delege e vis-delege yo. Sa vle di, il n'y avait pas eu de planification. Dans le passé, d'après ce que m'ont rapporté les gens de Marchand Dessalines, 2 jou avan dat evènman sa a, gen toujou yon delegasyon ki vizite vil la e ki rankontre avèk otorite lokal yo pou planifye evènman an. Ane sa a, primati a pa fè anyen paske jan sitiyasyon ye a, primati a fè l de manyè endepandant, li fè l pou kont li, li fè l an jandam, e l pibliye pwotokòl li pou kont li, san otorite Machan pa konnen, san majistra pa konnen, san pè a pa konnen. Lè pè a, li menm, li wè pèsonn pa rele l, yè, 17 oktòb, pè a chante mès li depi vè 8 è. Fè Te Deum li. Nou tande, mesye? Fò n swiv, wi. Li fè Te Deum li vè 8 è. Donk, PM nan pa la, pa gen Te Deum. Pè a fè afè l. Paske moun yo te gentan rive, yo pa ta kab fè tout moun yo ap tann PM nan jiska vè 11 è midi, paske il n'y avait pas de planification. Donk, pwoblèm planifikasyon an se yon pwoblèm fondamantal nan echèk sa k pase nan Desalin nan, men ce n'est pas tout. Finalman, lè PM nan rive, podyòm nan pare, men pa t gen son, pa gen mikwo, pa gen jeneratris, pa gen speaker, il n'y avait rien. Donc, il n'y a pas eu de discours du Premier ministre également à Marchand. Kontakte rapidman, sekretè jeneral la di, wi, m te siyen kontra avèk Enjenyè Lene. Enjenyè Lene, men m pa t siyen kontra avèk pou son. Donk, pwoblèm. Akote de pwoblèm planifikasyon an, se yon zewo bare. Ariel pase akote de evènman. E Ariel de confier à ses proches, a minis ki te la yo, misye di, se yon bann amatè ke m gen bò kote m. M p ap di menm jan lòt yo se bòykotaj, men misye di se yon bann amatè, yon bann nèg ki pa konn anyen ki t ap òganize bagay sa. Mwen, m te vle enfòme popilasyon. Men gen yon lòt bagay ki pase ankò. Val, kanpe. Nan Latibonit, Walter, il y a un conflit entre les différents chefs de parti. M ap oblije site non yo, yo menm si yo vle, y a rele petèt demen pou yo di sa yo panse. Gon konfli ant Gracia Delva avèk Profane. Nèg sa yo konpetitè yo ye, piske Profane kandida o Sena. Li chèf pati politik Boukliye, e Gracia Delva pral nan eleksyon tou. Li gen pati, li gen moun ki pral nan eleksyon, e misye gon chèf, misye gen pati politik pa l. Dènyèman, te gen fèt patwonal kay Profane. Petite Rivière. Petite Rivière. Premye minis lan ta ale. Donk, premye minis lan te oblije pou l kanpe kay Gracia. Men, kounye a, gon jalouzi e ostilite ant de nèg yo. Profane pa rete nan fèt la. Depi lè premye minis lan ap antre, anpil moun te wè Profane tou jete l, li kite sa, li pa patisipe nan anyen ditou. Sa k pase nan Machan, se mafya Latibonit ki bòykote premye minis lan paske yo te bezwen anpil lajan nan men yo. Paske chak tan gen fèt konsa, tout nèg ki otorite yo, yo toujou gon malèt kòb byen chaje pou yo òganize festivite nan bouk la. E Ariel pa t bay lajan pou sa. Men yon nouvèl, mesye. Fò n pa pase akote de li. Ou tande afè kòb la ap pale. Men mesye, tande non. Pa gen manti, se vre. Je confirme ke gen lajan ki debloke. Ba li bon love a. Machan, pon wouj. Men pa gen kòb pou machan, te gen kòb pou pon wouj. Kèt, lè m wè chif la, Val, Kanpal, m wè chif la, m di bon, de tout fason mwen menm, mwen p ap di sa moun di, mwen respekte l paske jan mwen ka chache konnen an, moun yo ka twonpe m pandan m ap chache konnen an. Te gen ministè ki te debloke kòb, yo debloke kòb pou Pon Wouj, pou yo netwaye Pon Wouj, pou yo fè asenisman nan Pon Wouj. M pa konn si kòb sa a jwenn bandi. Men daprè sa minis yo di, kòb yo te debloke pou asenisman an, fè bèbèl nan Pon Wouj la, li pa t depase 4 milyon de goud. Je ne dément, m p ap demanti okenn nouvèl non. Ok. Men gon bagay wi. Si premye minis lan te pale, èske n konn kiyès ki ta pral pale? Machan Desalin, Gracia Delva ki ta pral pran lapawòl. Ou Gracia ki ta pral pale. Ou gwo pwoblèm sou kesyon pran lapawòl. Paske li sanble wè gon asosyasyon de malfetè ki te genyen pou òganize evènman e son yo t ap sòti, yo bay pas nèg serye yo k rele Toto Bit la pou yo bay sèten nèg ki gon òganizasyon son, tout bagay nèt pou nèg yo ka fè yon lajan. Sa pa t rive fèt. Donk, mesye, fò m di nou, kòm PM nan pa t ka rive Pon Wouj, fè di kòk a la avèk nou. Men Jimmy Cherizier, tout de blanc vêtu, en tailleur, devan lechèk de PM nan pou rive Pon Wouj lan, Jimmy Cherizier akonpaye de anpil nèg ame, misye rive Pon Wouj li menm. Ou vle, ah, mande misye non, fè l, fè l. Tcheke pou li, yeah, tcheke pou li. Yeah. Ale non, tcheke pou li. Fè de nèg yo dèyè yo ba ou l, nenpòt nèg ba ou l pou fè l pou li. Yes. E Jimmy Cherizier rive. Misye depoze plizyè jèb de flè. Te gon foto Jovenel nèg yo depoze. Misye bo foto a plizyè fwa. E kòm triyonfatè, misye pwononse yon diskou ke nou tout moun te tande. E se misye ki te gen okazyon pou l salye memwa anprè a nan Pon Wouj. Se Jimmy Cherizier, le chef en termes de symbole historique. E misye ki te rive. Sa pèmèt mwen konprann anpil bagay. C'est une bataille perdue d'avance. Nous ne sommes pas dirigés. Il n'y a pas d'autorité dans ce pays. Les autorités se confinent dans la primature, etc. Oubyen nèg k ap pran pòz yo chèf yo nan palè, men le vrai chef, se Jimmy Cherizier. Paske gon senbòl dèyè sa misye ap fè a e gon diskou. Je ne sais pas pour combien de temps. Pou mwen menm, gen anpil erè ke yo fè sou kesyon 17 oktòb la. Jovenel Moïse, avan l mouri, li te bay dat 20 septanm, ki dat de nesans de Dessalines. Jou sa a konje. E jou sa a, yo rive fè li genyen l aprè anpil lit de plis de 20 tan ke sèten istoryen mennen. E pou dòt, se yon mit ki nesesè. Jounen 20 an se yon jounen banbòch, se yon jounen fèt, se yon jounen plezi, de distribution, de partage. Se yon jounen, comme disait l'autre, de champêtre nationale. Cependant, la date du 17 octobre, je crois que c'est une date qui a été galvaudée par nos autorités. Li te dwe yon jounen de réflexion. Yon jounen de solidarité ant nou menm. Yon jounen de décision sur le comment repenser Haïti. Se pa yon jounen kote lanpwè a ap redwi a yon senatè, a yon depite, a yon premye minis, a yon pè, a kèlke nèg k ap goumen pou Batistang oubyen pou fè kòb nan son pou yo fè yon premye minis pa pran lapawòl pou sa. Se pa yon jounen kote pou des individus armés parèt sou lotèl anprè, kòmsi lanprè a se pou yo sèlman ke li ye. Se te dwe yon jounen de rekonsilyasyon, d'inite nasyonal. Se yon jounen kote pou tout timoun te ka reyini ansanm pou yo ale nan rebwazman. Se jounen pou tout lekòl te dwe deyò pou yo salye memwa de nèg sa ki se papa n. Se yon jounen kote ekriven yo te dwe ap ekri tèks pou mayifye, pou make memwa anprè a. Se yon jounen de konstriksyon de la memwa ke l te dwe ye. Lanmò lanprè a pa t do kapab sèlman e nan Pon Wouj. Poukisa? Sa w fè de Jeremi? Sa w fè de Jakmèl? Sa w fè de Kap Ayisyen? Ou anlve yo, yo pa pitit lanperè? Papa Desalin appartient à nous tous. Et avant de conclure, je vais citer ces quelques mots de l'empereur. Il disait, Nous avons osé être libres, osons l'être par nous-mêmes et pour nous-mêmes. Que m'importe le jugement de la prospérité, de la postérité, pourvu que je sauve mon pays. E se nan peyi sa.